avèk yo. Kisa w wè k rive? Yo pa itilize yon pretèks, yo di w prizon kraze, Anèl lage, epi lè fini, papa, yo tire l. Mesye poze sann nou pou nou pran pwoblèm lan, pwoblèm lan. Tanke osi lontan nou pa destitye pwoblèm lan, Ayiti p ap janm fè yon pa. Antouka, bon m kontinye avèk kesyon m yo paske m te vle fè speech la pou moun yo konprann ke lè m ap pale ansanm avèk Izo jounen jodi a, m p ap pale avèk Izo tou senpleman paske m pè Izo, Izo this, Izo that, non. Dayè m di Izo sa deja, m pa pè l. Rezon k fè m pa pè Izo, se yon moun menm jan avè m li ye. Èske m ka rantre ann Ayiti jodi a, Izo deside di l ap pete fyèl mwen? Alèz. Dayè a yon zam nan men l, li ka di l ap pete fyèl mwen. Men ban m di w yon bagay. Èske se sa ki nan tèt li? M pa kwè e sa ki nan tèt li. M kwè ke Izo renmen peyi l menm jan avèk tout Ayisyen k ap viv peyi Dayiti ki aleksteryè peyi a. Men, jan n ap gade a la, nou menm ki aletranje, nou pa wè l fonksyone kankou peyi. Antouka, Izo, m gen lòt kesyon pou ou. M ka kontinye poze kesyon, frè? Wi, la, wi. Ekri m sou WhatsApp pito. Ok. Izo. Wè. Bon bagay. Nan moman an, ou konnen ke 5 segonn gon pakèt, gon pakèt nèg k ap, ki avèk 5 segonn, pa vre? M pa pral mande w konbyen sòlda w genyen, m konnen w gon pakèt. Kijan w fonksyone pou gen kontwòl sou tout aksyon on nèg nan 5 segonn ap fè? E 5 segonn. Si nèg la, pandan bagay, yon nèg ki fè yon aksyon, ap gon lòt nèg 5 segonn ki wè l wi. Pa fòseman mwen ki pou wè l non. Depi lòt nèg la wè l, depi yon lòt sòlda m wè l, yon lòt sòlda k ap mache sou prensip. E mwen kwè l wi, paske l ap tou di m sa wi. Men èske sa rive deja gon sòlda ki dezobeyi a Izo, ki fè yon bagay ke Izo pa t vle, e ki konsekans sòlda sa gen? Depi chèf la pase yon lòd, li di tèl nèg pa fè tèl bagay. Sòlda fè l paske sòlda pi gwo chèf ke ou. Donk kisa k rive sòlda sa? An toujou Ou pa bezwen konn. Ou pa, kisa? An toujou de la tonbe l vide atè. Ok. Sa vle di depi yon nèg kanpe anfas, yon nèg nan baz la kanpe anfas ou, se ke l pa respekte otorite w, donk sa ka fèt la fèt, epi that's it, nou fin pale. Depi m pase lòd mwen, m di nèg, pèsòn nèg pa al la. Sa k al la e defi a l leve, e demanti l demanti m. Alèz, ou fin pale, ou pa gen anyen w ap di ankò non, ou fin pale. Ou fin pale. Nan moman la, Izo, èske ou menm ou gon. Li pi pwisan ke mwen. Nan moman la. Hein? Li pi pwisan ke mwen, pou m di non, l di m wi. Hein, pito, ke m remèt li tout zam yo. M fè la menm, nou ba l chèf. Ou ba l dirije pito? Ok, ok, ok. Nan moman an la, Izo, e si n ap pran an konsiderasyon tout sa k ap pase nan peyi a, èske w prè pou ta fè yon chita pale ansanm avèk moun ki konsène yo pou nou jwenn yon fason pou nou, kòmsi m te kapab di w, jwenn yon alyans ki fè peyi a avanse? Bon, se yo k kreye dezòd. Pou nou gen yon chanjman nan 2022 sa k ap antre a la. E yo k kreye dezòd la, paske dezòd la bon pou yo kreye l wi. Si leta vle dezòd la sispann nan Matisan la, kounya, kounya, kounya sa sispann la. Kisa yo ta gen pou yo fè pou l sispann? Yo konn tout sa pou yo fè. Yo konn premyèman sa y ap fè. Izo, mwen menm, m ap pale ansanm avè w antanke yon endividi ki p ap viv nan peyi an, ki pa konnen tout sa k ap pase nan peyi an vrèman. Ou konprann mwen? Ou di m yo konn tout sa pou yo fè, men mwen menm pèsonèlman m pa konnen. Pale avè nou, fè nou konprann kisa yo gen pou yo fè pou l avanse. Premyèman, sa y ap fè? Y ap chache gen kontwòl blende yo. Pou yo met bon polisye ladan yo. Polisye a jwenn Izo nan lari a zam, bwa. Ou jwenn Ti Lapli, bwa. Ou jwenn Kris, bwa. Kèlkeswa chèf ou jwenn, nèg ilegal ou jwenn nan Matisan, bwa. Men, si w jwenn Ti Lapli, bwa. Ou jwenn Izo, e men w pase sou tèt li. Ap gen dezòd, wi. Kounye a, pou nou, w ap tire sou li, Epi ou pase men sou tèt Izo. Sa w di Ti Lapli? Ti Lapli ap kraze ling nan Izo ansanm ak tout cha yo. Kòmsi se bal l ap voye, Izo menm pral voye bal. Paske Izo pral wè l gen sipò cha. Li pral tonbe anmède Ti Lapli. Anvan vire, l ap pase nan sann Ti Lapli tire. Paske mwen m gen sipò cha. Men, si blende a, tout nèg gentan konnen, yo p ap ka kanpe nan lari a, lè vant sak sot nan lari a, bwa. Ki nèg a zam ki pral kanpe nan mitan lari a, ki pral fon teyat? E leta k kreye bagay li, wi. Mwen renmen sa k fè, m gade sa yo menm ba w nan favè yo. Sa m ret la, mwen menm wè kote m ret la. Wè, pil moun sa yo, polis sa yo tiye a, nèg sa yo. M ta renmen, m gon cha m pran la, m gon cha li k pral machin prive m. Lè m pran l lan, m ta swete nèg ki tiye moun yo m jwenn ladan. Men cha sa ou pran, ou pran l nan men lapolis oubyen ou pran l nan men yon lòt, yon bandi? On cha, m pa, on cha m pral pran. M pa konn kiyès k ap sou li, paske m gen m gon cha. M gon cha k pral machin prive m. Men kote cha ki te pran lè te gen Te gen yon entèvansyon ki te fèt nan vilaj kote ke te gen yon seri de polisye bagay sa yo ki te trap anndan bagay sa yo. Cha sa yo, kisa w te fè avè yo? Ou te remèt yo? Bon, cha sa yo, e pèp la te pale avè m, pèp la te di, ok, cha lapolis la, n pa ka kenbe l nan men nou, fò n mete l. Lè w pale de pèp, èske w pale de pèp Instagram oubyen w pale de pèp Vilaj de Dye? Non, m pa pale de pèp Instagram. Yon moun Instagram gen dwa ban m yon konsèy. Men moun vilaj, se yo k atè a. Sa k ap pase a, se yo k ap wè l. Soufrans lan, se yo k wè l. Se yo k atè a, bagay yo konn reyalite a. Moun Instagram gen dwa vin nan yon ide, konsa m gen dwa pran l. Sa k pa bon, m p ap pran l. Pèp la vini, pèp la di konsa, non n pa ka kenbe cha bagay, sesi sela bagay. M di non, fò m kenbe cha yo, ay nèg yo manke tiye atis yo la k t ap vin jwe a, fò m kenbe cha yo, pou yo ka vin dèyè cha pou m ka touye plis nèg. Pèp la di, bagay sesi sela. Kounye a menm sa m fè, m kanpe cha a lan yon pozisyon, lè m di m kanpe l lan pozisyon an, cha a lan pwent site a. M tou kite kle a. Pou yo ka wè l, m prèske mete l nan lari a. Pou yo ka wè l, pou yo ka pot boure sou li. Men m tou kite pòt la ouvè. Wè, m kite pòt la ouvè, kounye a yo gade, yo wè pa gen anyen ladan l, yo wè pa gen moun ladan l. Kounye a yon nèg vini, yo tonbe tire, yo pran cha. Wè, yo pran cha. Men pa t gen okenn cha. Donk, dans le fond, se ou menm menm ki te bay cha a. Non, m p ap di m te bay li. Pou m di m te bay li, sèl si m te gen yon moun m t ap pale nan telefòn avè l, m te nèk lonje l ba li. M te nèk lonje kle ba li, m te nèk di vin pran l. Sa vle di, pèp la di m men sa pou m fè, mete l devan lari a. Bagay sa yo. Men, sa m gen m pran la, pèp la, piga n vin pale avè m. Kòm m gentan konnen ap gen nan nou k ap anba live la la, piga n vin pale avè m. Alè depi m pran l, yo mèt vann tout lòt cha yo. Vann tout nèt. Ok. Paske w pral atake ou menm. Vann tout nèt. Bon, mit m tande, m pa konn si se yon mit, m pa konn si se yon bagay. Yo di m konsa Izo pa pran nan bal. Èske e vre? On timoun tankou m, on timoun piti tankou m, ki koze pa la? Izo, Izo, ok. Wè, avan m poze w kesyon sa, m pral poze w yon lòt kesyon. Izo, èske w se yon gason kanson? Hein? Ah. Ah, pa, Izo, m pa renmen sa non, Izo. Wè, wè, w ap fè foulay, wi. Non. W ap fè foulay. Non, W ap fè foulay. Tande, m pa, Paske nan youn nan videyo, lè w te pran cha yo, ou te di w p ap remèt nèg yo. Paske si moun pa kwè nan rasin ou menm ou kwè nan rasin. Izo, èske w se yon gason kanson? Pale avè m. Non, on lach m ye monchè. Gon moun ki di ki jan de kesyon sa yo. Sa vle di, nou tout, sa vle di Izo se yon gason kanson, gason gen gason nan gason. Ah, lach, on lach m ye. On lach m ye. Antouka, e lè w ap fè fèt, rele m pou m ka vin nan fèt la, paske mwen m renmen fèt lwa anpil. Mèsi. Mèsi anpil pou envitasyon an. 31 desanm la, m ap gen pwogram la. 31 desanm, m ap gen pwogram. 9 janvye ap gen pwogram la. 31 desanm, m gen de bagay nan tèt mwen. M anvi fè yon pwogram. Pèp la mande rara m. Pèp la, m wè pèp la ap fè kontak rara m wi. Si pèp la fè kontak rara m, Si pèp la fè kontak rara m, m p ap fè pwogram. Men depi pèp la kòmsi yo pa fè kontak la, mwen m ap fè pwogram. Men pèp la mwen anvi danse rara m anpil, mwen pèp la, mwen ap fè kontak la. Sa vle di yon bann tankou Raram, konbyen kòb pou yo peye l pou l sot deyò? Bon, m pa konnen paske e pèp la k ap fè bagay yo, e pèp la k konn kijan l ap pale avè yo. Paske gen de bagay Izo. Gen de bagay k ap fèt nan zòn nan m pa konnen. Konnya, kounye a m pral poze w kesyon serye. Izo, ki lè w panse ke ou menm ou pèsonèlman w ap kòmanse fè chanjman nan Vilaj de Dye? Sa vle di ke, premyèman, mete yon plan an aksyon pou devlope vilaj. Ou di w pa gen bòs, ou pa gen patwon. M dakò. Dènyèman lè m te pale avè w, w te di ke kòb 5 segond se yon kòb ki la deja. Pa gen pwoblèm. Plan an sansib anpil. M p ap ka bay li. Li sansib anpil. Plan an sansib, ou p ap ka bay li. Men w gen plan. Kilè l ap kòmanse? M gen plan paske m ap wè la. Sa m kòmanse fè la. Gen, bon, bon. Gen bagay m ta pral di m pa bezwen di. Non, non. Ou bon m di w yon bagay, m di w sa deja. Gen de kesyon ou pa oblije reponn. Ou konprann mwen? So, kilè ou panse ke ou menm w ap kòmanse chanjman sa nan vilaj? Ou pa ka reponn. Ok. Èske ou panse ke dyaspora ap kapab patisipe? Tout moun nèt, tout moun ki gen volonte. Moun sa yo, èske ap gen pwoteksyon pou yo? Paske tout moun konn kijan peyi a ye. Depi w anndan Vilaj de Dye, ou mèt konsidere w depi w wè Izo e Vladimir Poutine ou wè. Men bon m di w yon bagay. M gen dwa nan Vilaj de Dye m pwoteje. Mwen menm m di w sa deja e nèg Laplèn mwen ye. Si kounye a pandan m ap antre lakay mwen, yon egzanp wi, m pa vin fè polemik ni m pa vin fè pèsonalite. Si gon nèg 400 k anba live lan k ap tande, poze son w, sa m vin di an m p ap pale w mal. Egzanp, M sot nan vilaj, m vin fè yon bèl pwojè. Epi m ap antre lakay mwen, Laplèn, epi youn nan nèg 400 yo kenbe m. Sa w ap fè? Bon, kounye a la, Leta pa pran reskonsablite l. Si Leta te pran reskonsablite l, m pa kwè nèg 400 yo, moun ki t ap pase sou lari yo t ap veye pou yo pran. Men sa m vle di se ke ou menm pèsonèlman, ou menm pèsonèlman, nan pouvwa pa w, Kisa ou menm ou panse ou kapab fè? Èske ou kapab rantre an kontak avèk nèg yo pou di nèg yo libere nèg sa a? Bon, mwen menm, e nan Vilaj de Dye m ye. M pa ka pral di, men sa m pral fè, men sa m pral fè. Paske tout nèg chèf lakay yo. Tout nèg chèf lakay yo. Marco cheri, Marco di sa e bagay ki gade lapisans. Men pisin nan, e la pisin nan ap fèt wi. Lan jou la. Wi, m te wè pisin, m te wè plan pisin nan deja. Lan jou la, y ap rebalanse la, nou pral kòmanse travay ladann la. Yo pral met seramik tout la, epi yo pral met bagay la. M ap vin naje, ok, m ap vin naje. Lòt semèn la, m ap sonje nou, yo mèt rele m pwason, e lan dlo m ap rete sèlman. E Izo, m te mèt vin naje. Ou te mèt vin naje. E de pisin zòn nan ap genyen. Men Izo, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay Izo. Mwen menm m se yon nèg ki pè. Izo, m se yon nèg ki pè zam wi papa. M gen zam men m pè zam. Ou pa konprann sa m di la? M pa gen zam kote m nan la non pa. Non non e pa sa m di w. Sa vle di, gade wè, an Versace. Nèg la dòmi l leve an Versace. Sandal li Versace. Pantalon l Versace. Mayo l Versace. E vre? Ayayay. M gen enpresyon lòt semèn ou pral bay fè mas sou mezi pou ou. Izo. Wè. Ce qui veut dire que si m vin vilaj la m ka al benyen nan pisin ou an san pwoblèm. Deja. Men m pè zam. Ou pa pè zam. P ap gen nèg a zam bò kote m. Atis la w jwenn. Atis la m ap jwenn. Ay m gen zam men m pè zam wi. Yon dread pè zam gade yon joke. Brother, listen. Brother, bon m di w yon bagay. M pa pè zam nan sans zam. M pè zam nan kiyès ki kenbe l nan men l freo. Sa se yon lòt bagay. M gen zam lakay mwen, m pa ka pè zam. Men m pè kiyès ki kenbe zam nan. Gen de nèg ki kenbe zam papa, yo pa gen tout tèt yo non. E pa tout nèg ki kenbe zam nan men yo gen tèt yo non papa. Gen nèg yo di premyè dread, premyè dread yo wè ki pè zam. M pral epengle. Ou wè sa moun nan di? Talè, e pa sa. Talè, kote, kote, kote. Lè moun nan di premye dread ki lach la, eh. Non, m pa lach. M ap tou di yon nèg sa, m pa lach. Dayè, m se youn nan nèg ki gen konsepsyon lame lakay li, m pa lach. M pa lach, m gen bèl disiplin lame lakay mwen e m konn kijan pou m manyen zam. Men m pa gen zam ilegal, m gen zam legal. So, M son nèg kòmsi, kòman m te ka di sa? Zam mwen lakay mwen, m pa pran zam pou m fè makak nan lari, pou m fè sesi, pou m fè sela, but. Sa va Nene? Tout moun ki gen zam nan men yo pa menm jan. Zam frajil, frè m. Talè nèg la gen zam nan men l la, m pa konn sa k pase nan tèt li, li di konsa l ap fout mwen yon katouch. A kanmenm misye pa mwen. Gad misye m voye a. Mansi. M ap salye B anba live lan, B kijan w ye? B kòman w ye? Ou byen dòmi cheri? Se pa misye m voye a. E pa misye m voye a. Kite yo non, yo pa konprann lapisans non. Kite yo non. Yo pa konn si lapisans se yon gwo diplomat li ye non. Lè Ayiti ap bezwen yon diplomat, e mwen ki pral diplomat pou li. M ap di nou sa. Bon. Non m high wi, m sot fimen yon bòz la, m poze. Sa vle di m pral limen yon lòt talè. Nou menm, nou konn sa l ye deja. Lele! Men, gade valè B, gade valè B k ap di m hey B anba live la. Hi B! Wi! Wi, B konn tèt li. E Izo, madanm mwen di w bezwen vin Ayiti wi papa. M pral fè yon link, m ap fè yon link ba l nan bouda l la. Nan bouda kiyès? On nèg m voye, m wè misye sou moto. Ey! An. Ou te pral Sa m voye l al fè, al fè l. M wè l pase sou moto kòs li, fweng, pandan m voye misye. Wè, wè. Yeah. So now you back. Bon, Izo. Ya gen moun. Ban m di w yon bagay. E, sa vle di la, si yon nèg ta vle antre nan, yon moun ta vle antre an Ayiti la pou desanm lan la, pou l pase premye janvye, tout bagay bwè bon sou joumou lakay li la, ou pa konseye l antre an Ayiti? Li ka antre men a anpil prekosyon. Paske, e sa m oblije di l wi. Men ou di w pral met pye w atè men. Poze tèt frèt. M ap kite desanm nan, moun yo ap fin trip pou desanm nan. Kisa ki ka fè Izo pa met pye atè? N ap gentan pale sou sa. Pa gen danje. E, moun anba live yo, m wè gen anpil moun ki ekri m, e talè Izo, avan m ale, ay m wè gen anpil moun ki ekri m, petèt yo gen dwa gen kèk kesyon yo vle m poze w. Ban m yon segonn pou m al gade, pou m wè si se yon bagay serye avan. Ban m wè, sa moun sa di m la, moun nan voye live lan ban mwen. Mezanmi m nan live lan deja, pou sa w voye l ban mwen. Bon, ay moun yo fou nan tèt yo. Met misye nan jeneral. E sa moun sa di m la? Bon, moun sa voye yon mizik ban mwen. E, m okipe. Ok. Hey. So, live la fini.